Bonjou, bonswa, entènèt. Pa bliye nou sou chanèl pa nou an, Mama Haïti. Chanèl sa a ki pale de tout zen, sa k ap pase sou tout teritwa yo. Nou gen yon gwo dosye k ap fè layin. Nou pral pale w de Dimitri Vorbe. Mezanmi, si nou bezwen konn plis toujou, abòne a chanèl la. Abòne a chanèl Mama Haïti pou nou jwenn tout sa k ap pase, timoun. Pa bliye abòne, pataje l avèk yon fanmi, yon zanmi, pou nou ka jwenn tout sa k ap pase. Jan nou tande m sot di nou an, gen yon nòt ki fenk konfime la, yo arete Dimitri Vorbe. Depi m ap pale de Dimitri, nou gentan wè se moun, se yon mesye ki te responsab kouran an Ayiti. Misye te responsab pou l bay peyi a kouran, siyen kontra. Li pa janm fè anyen, li lage pèp la nan blackout, epi li menm l ap rejwi. Nou pral swiv avè m. Anvan m lage tout ti tèt zen an ba nou, konn ki sèvis n ap rann mwen? Abòne a chanèl la tanpri, nou p ap regrèt. Tande sa k pase, Dimitri Vorbe arrêté par les agents fédéraux américains. Dosye enèji, surfacturation, escroc. Èske nou tande kote m ye avè nou? Selon des informations d'une source combinée, 24 agents fédéraux américains, sur instruction de Interpol, auraient procédé à l'arrestation du fugitif Dimitri Vorbe, réfugié aux États-Unis, dans l'État de la Floride, poursuivi par la justice haïtienne dans le cadre d'une enquête pour accusation de blanchiment surfacturation. 335 milyon eskwokri. Èske nou tande? Ha! Men zen an, timoun. Nou tande konbyen kòb li gen nan men l, bouzen an? Sa se yonn. Ann swiv. Gen bagay toujou. Abus de confiance non respecté. Bagay la di wi. Lè w gade pou moun nan gen tout lajan sa nan men l, li pati, l kite peyi a. Nou menm ti malere, nou pa nan cho, nou pa konn kilè n ap jwenn kouran. Mwen m dakò a sa k ap fèt la la, mwen m dakò. Tande. Yo arete misye nan lakou Ozetazini. Sa a pa gen dout ladan l, pa gen manti ladan l, enfòmasyon konfime. Entènèt. Tande wi timoun, tande. Des clauses du contrat fourniture d'énergie électrique. Dimitri Vorbe a quitté le pays pour échapper à la justice. Èske w tande? Li kite peyi a pou l echape l a la jistis. M pa konn si nou konprann sa k ap fèt la. Sa vle di nou menm nou pa gen enterè, nou pa nan kouran menm. Bon, Dieu merci, yo met men sou li. Cette affaire menée par le juge Chanlat, qui a émis un mandat d'arrêt contre Dimitri, a défrayé les chroniques, d'autant plus que Dimitri mettait toujours au défi la justice de son pays natal. Sa se pawòl toujou, yon nòt ki fenk soti nan laprès. Sa se pa mwen k ap di l non. Imajine w byen, timoun, swiv pou n tande sa k pral pase. Abòne a chanèl la, nou pap pèdi, nou pap regrèt. Gen bagay, gen zen. Li panse l te fin ben, pran tout kòb la, l pati kite peyi a. Lè l fè sa, l panse se yon byen l fè pou tèt li. Bon, daprè sous ki konfime la, yo pral mete men sou tout ti byen, tout byen misye genyen pou kòb sa. Paske se pa yon kòb ki fasil non, pou misye al remèt la, l pa fasil. Cette arrestation mettrait fin à des mois. Bagay sa son bagay yo te sipoze jwenn misye lontan sa. Mwen menm ou konn sa m ap atann la. Sa m bezwen se yo pou yo ale ak Dimitri antre avè l Ayiti. Se sa m bezwen mwen menm, se sa m ap tann timoun. Lè misye rive Ayiti pou l al devan lajistis, eswa yo sezi Sogener. Oubyen li remèt kòb la, kote l pral jwenn li? Kote l pral jwenn li? Timoun gen zen wi, gen zen. Pa bliye abòne ak chanèl Mama Haïti, nou pap regrèt.